Atis pou listwa ak jewografi, bonjou, bonswa, nenpòt kote w ap gade videyo sa, mwen se Chango Bastien, w konn sa li deja, mwen se anbasadè Wisba Quality View Hotel ki nan vil Ench, men sa pa anpeche mwen fè pwomosyon lòt bèl espas ki gen anndan peyi a. Jan m t ap prezante nou e Confort Plus Hotel ki apèn inogire sou boulva Kap Ayisyen an, ki se yon bèl otèl, brand new, bèl bagay, e tout moun ki ale deja, yo di se chapo ba. Enben jodi a, mwen menm mwen nan Wanament. Wanament se vil Kabwa Lamò, si m byen sonje. Donk, pandan m nan Wanament lan la, mwen desann nan Orix Hotel, k ap fè yon ti vire li nan Orix Hotel lan la. Ti vire l pou gade Orix Hotel la. Se Orix Hotel, se vrèman yon bèl espas. Orix Hotel, deja jan yo òganize lakou a, fè moun yo gade lakou a, jan gen flè, espas enteresan. Ben, se la ekip Zafèm nan te desann tou paske nou vin vizite zòn nan, nou vin vizite kanal la, nou vin fè moun dekouvri Ayiti a, epi nou te pwofite al gade Zafèm, Maestro Dener Ceide, Reginald Cangé, Yayam, tout ekip la, chapo ba mesye, mesye dam, evidaman. Epi nou di fòk nou fè w dekouvri bèl otèl sa. Se Orix Hotel. M pa konn mèt otèl la, m pa konn anyen de li. Sinon ke mwen twouve se yon bèl espas. Mwen twouve moun yo pran swen, yo design espas la. Mwen youn nan bagay ki enterese m paske mwen fè urbanisme et aménagement e se nan sa m fè diplòm mastè m. Lè m ap gade jan moun yo design espas la, jan yo òganize espas la, m twouve se yon bèl bagay. Yon gwo espas nan mitan, gen kote yo plante flè, donk gen kote pou mache, gen gazon, donk m twouve gen pye bwa, m twouve se yon bèl bagay, e se pou sa m te deside di jodi a, Atis pou listwa ak jewografi ap fè yon ti pale sou Orix Hotel, ap mete limyè sou Orix Hotel, jan m di an, sa vle di si w ap desann nan Wanament, gen yon bann lòt otèl evidaman nan Wanament, gen Comfort Inn Hotel sou wout lan, gen plizyè lòt tip otèl, men la nan Orix Hotel la, m twouve se yon bagay toutafè patikilye, e se pou sa mwen deside jisteman mete limyè sou li jodi a pou m di nou, si w ap vin an vakans nan nò peyi a, e nan gran nò a, si w ap pase nan zòn Wanament, pa ezite fè yon pase wè Orix Hotel, mande nenpòt moun kote Orix Hotel ye, epi y ap montre w li, epi m p ap ba w manti, w ap kontan e viv eksperyans sa. Epi chanm yo klimatize, se yon bèl espas. Mwen menm m te byen dòmi, m te vrèman byen dòmi nan espas la. E m te avèk Wisba, ki se PDG Wisba Quality View Hotel. E donk se te vrèman yon bèl eksperyans. Epi bon, peti dejene w le maten, se trankil. Donk pa ezite vin bay Orix Hotel lanmou an. Paske lè moun yo fè jan de envestisman sa yo, li enpòtan ke nou ankouraje yo. Li enpòtan ke nou montre yo nou valorize enèji sa yo mete nan peyi a. Paske si nou pa montre yo sa, yo gen dwa yon lè dekouraje e fè jisteman ke yo pa fè lòt envestisman oubyen yo sispann envesti nan bèl espas sa yo. Mwen se Chango Bastien, w konn sa l ye deja. N ap kontinye fè l an kreyòl depi kèk ane. Mwen kanpe an mòd 1804 paske 2024 la fè 220 an endepandans. Albòm 1804 la nan wout l ap vini, men n ap kontinye fè l an kreyòl. Epi n ap kite lespri lanmou gide nou, nou konn sa l ye deja. Jan m renmen di l, Ayiti pa sèlman bandi k ap kidnape moun. Ayiti pa sèlman bandi k mete peyaj sou wout. Ayiti pa sèlman moun k ap vòlè lajan Petro Caribe. Ayiti pa sèlman moun k ap vòlè nan Leta. Ayiti pa sèlman skandal koripsyon k mande 1 milyon goud etsetera pou bay direktè jeneral e ot. Ayiti se Wanament. Ayiti se Orix Hotel, Ayiti se Wisba Quality View Hotel, se Confort Plus, Ayiti se Sodo, Ayiti se Belladère, Ayiti se Basen Zim, Ayiti se vil Ench, Ayiti se Kap Ayisyen, Ayiti se boulva kote w gen bèl otèl sa k rele Confort Plus ki chita, Ayiti se yon bann reyalite an menm tan. Se Labadi, se Basen Ble, se Okay, se Jakmèl, kidonk Ayiti plis ke sa yo vle fè w kwè a. Sispann kite moun pale w de Ayiti. Pran tan w al dekouvri peyi a. E mwen menm se jefò pa m nan sa, se ede w dekouvri peyi a. Paske gen anpil moun ki fèt aletranje, gen anpil moun, ti Ayisyen ki pati tou piti, ki pa konn si gen bèl bagay sa yo. Sèl sa yo wè sou entènèt la, se bandi k ap kidnape moun, bandi k ap boule komisarya, bandi k ap touye, bandi k ap kraze. E se sa k fè yo pa kwè ke yo ka met ansanm, yo ka mete enèji ak lòt moun pou fè Ayiti tounen yon kote moun ka viv tankou moun. Paske yon espas se sèl sa k gen ladan l, se boule komisarya, touye moun, ou p ap kwè ou ka mete men pou fè l. Men si m montre w ke gen bèl moun, gen bèl otèl sa, gen yon seri de moun ki envesti lajan yo vin fè bèl espas sa, m panse w ap konprann ke w ka met enèji pa w pou fè Ayiti tounen yon kote moun ka viv tankou moun. Mwen se Chango Bastia, kite lespri lanmou gide w, epi n ap kontinye di l ayibobo.